Mesdames et messieurs, bonsoir. Nou konn kiyès sa deja? Sa, se Sonia. Epi tou nou konnen sa k Dògèl Production an deja. Nou mache avè l, m ta renmen nou swiv li. Pi bon bagay n apral gen la. Nou gen yon spot n ap fè la kounye a, yon fason pou n kapab bay yon prim. Tout moun ki eseye pibliye feyton sa k ap fèt la, feyton sa k ap derape la kounye a, nou sou senkyèm epizòd la. Moun ki pataje l plis nan tout rezo sosyo, WhatsApp, Facebook, Messenger, Instagram, suit answit, dja nou konnen. Prim nan m pap di nou sa l ye non, humm, nou bezwen konnen nou twò cho, fon ti tann. Moun ki fè plis la epi lap wè sa map bay la. Epi gade anba chanèl la, nimewo sa w wè a, se la si w gen moncash, se la nap depoze prim nan pou ou. Epi rete chita, nap tann ou. Ou gen pou regrèt mwen. Wap bezwen lè pikan pike. Ou gen pou regrèt mwen. Doke atè sandal pou met nan pye, met nan pye. Ou gen pou regrèt mwen. Donk pa wè byen linèt ou met nan je, met nan je. Ou gen pou regrèt mwen. Nan dat pou di wap bezwen pou chofe, pou chofe. Ou gen pou regrèt mwen. Bonjou kanmenm mwen pa vin bò kote. Mwen pa vin bò kote. Ou gen pou regrèt mwen. Bonjou kanmenm mwen pa vin dolote. Mwen pa vin dolote. Tout sa m fè w, tout sa m di w, tout sa m di w, mwen pa gen dwa, mwen pa gen dwa. Ou maltrete m, ou meprize m, ou tann nan fwaye a, mwen pa t vle sa. Se vire y ap sa, se vire y ap limen nan bò pa bò. Ou, kit mwen gen rezon toujou ap ban m tò. Ou, ou tankou yon gita ki pa. Kòmsi nan renmen nou pa fè akò. Ou, ou gen pou regrèt mwen. Dega, dega, dega. Misye ap mal pase la, wi, frè. L ap mal pase. Frè, men kote m ka nan pèdi tan dèyè Ayisyèn. Ti po blanch. Ban m rele misye antouka, papa, m konnen m pa kab di. Men m sispèk misye ap pran yon move frap la. Se konsa wi, ba wi, kama wi. Men misye papa. Gad kijan ti manmi vin anfòm mesye oh! Nèg kap fè fanm peche humm. Sopi, Sopi! Sopi! Yow! Bagay yo konplike wi frè. Sa gen la frè? Bon se yo renmen frè, e yo renmen. Ah ou pa konplike monchè. Ou pa konplike, wap byen pase. Yo, bagay yo anpil la wi frè. Wap byen pase. E wont map pran wi frè. Mwen menm, mwen pa ka bay nan pran wont konsa menn. Yo. Mwen menm, e sak fè m pa nan pale ayisyen ankò menn. Paske depi mwen m pa ka nan pran wont menn. Bagay sa yo mwen, e fanm blan menn, e fanm blan m renmen menn. M pap janm bouke non tchou. Tout wont sa yo fè mwen, e sak fè m pa nan fanm ayisyèn menn. Mwen se fanm blan. Wè si m di w, ou pap janm kwè m menn. Wè fanm sa men, mwen pa ansanm avè l la frè. Ki fanm li? Manzè jete yon pitit pou mwen menn. Madanm mwen li ye. E madanm ou li ye? Wè sa jenn nonm ki mete la. Manzè jete pitit pou mwen wi menn. Antouka, antouka. Gen tout rezon, men m pa wè rezon, pandan w gen rezon nan tou, yon lòt bò w pa gen rezon. M pa wè rezon pou tout, w ap fè tout grimas sa. M pap ba w manti men, lè manzè te jete pitit la mwen te nan moman, te nan move difikilte bagay sa yo pou te di w. Nan move moman menm. E manzè vin anfòm anpil kounya menn. Manzè vin anfòm. E m ap pèsevere fò m gen fanm sa nan men m ankò frè. Bon se nan men w li te ye w kite l ale. Non. W ap fè rizib ou kite l ale. Fò w ban m kèk ide tou. Bon ki ide m te ka ba w la? Kòman fanm nan te kite l? Yo banm di w. Madan, fanm nan mwen pa pale ansanm avè l la menn. Yo, e avèk yon ti fanm tou frè. Fanm sa jete premye pitit li mwen wi frè. Chay, yon bèl istwa damou nèt k ap fèt. Ay damou nèt k ap fèt la. Chak pale de istwa damou. Pa sa jèn ou te gentan ap mande padon menn. Kot bag la? Gentan ba l? Kot bag la menn? Bon, sa met ajenou menn. Ou gen pou regrèt mwen. W ap bezwen m lè pikan pike w. Ou gen pou regrèt mwen. Don pye atè. Rive nan moman m pa kapab ankò. M pa konn si pou m monte, si pou m desann. Pou mwen, mwen menm ki te fin granmoun, kounye a m tounen kay manman m tounen timoun. Pou mwen, m pèdi kay mwen, poko janm wè mari m pou m di l sa. Epi Jezi, Menaïka ankò m pa wè. Oh Bondye, m santi m ap mouri, m santi m ap trepase. Poukisa m pa t mouri yon fwa? Si m te koute Inosan, lè li t ap di m sa, kòman pou l te pale m? Kounye a la, ki kouraj m pral kanpe devan l pou m di sa? Sa poko janm anyen toujou. Bon, e lè m jwenn ansanm avè Inosan, jan Inosan blou, lè m jwenn ansanm avè l, kijan m pral kanpe devan l? Men m tounen yon moun fou nan lari, nan li kase, m pa t vrèman di l verite a. Ooh Jezi, poukisa m pa t di l verite a? M egrèt m pa t di l verite a. Poukisa m pa t tou di Naïka konsa l pa pitit mwen? Kounye a lè l fin konprann sa demen se bagay sa pral tounen yon regrè pou mwen. Franchman, m pa konn sa pou m fè. M pa konn sa pou m fè. M santi m about, m santi m about, m santi m vle tiye tèt mwen. M pa konn sa pou m fè. Yolanda pale m ti dam nan. Si w te konnen toujou dèyè. Sèlman sa la. E bon, w ap pale pou kò w. M ap pale pou kò sèm malgre m konnen w gen pwoblèm pa kreye pwoblèm pa sa. Ta nan plas mwen, pa t ap gen pwoblèm. Inosan deja yon moun ki blout, sa se 1. Pou mwen, m te fin granmoun tounen kay manman m ankò, sa se 2. Nan moman chache kay pa enpòtan pou mwen non. Nan moman se jwenn Naïka, jwenn mari ki enpòtan pou mwen. M pa di Naïka verite, l pa pitit mwen ankò. Kijan, ki reyaksyon depi se lè si m ta vin okouran kijan sa k pote yon regrè nan lavi m. E m deja regrèt paske mari m te di m non. Manman m menm, ay, ou konn sa k fè m pi mal nan dosye a, m ale lakay manman m ap pale de jan tifi a bon moun. Kounye a la lè m rive m jwenn sikatris sa, kounye a ou ta renmen m pa pale pou kò m? Ebyen sèm m paka baw move konsèy se pa paske gen pwoblèm pap lage kòw gade imajine w mò gentan se pa pou moun fou malgre m konnen gen pwoblèm se vre men mete kòw djanm mete kòw djanm mete kòm djanm kòm te chèche Naïka. Se pwoblèm Naïka ki pete kanmenm kanmenm wap jwenn inosan kanmenm se lè w jwenn inosan kòw kòman w pral kanpe anfas li. Bwa nan ka sa pito m jwenn Naïka an premye olye m jwenn inosan an premye. M pale avèw anpil Magdala si w te tande m tout sa pa tap rive. Se sa nan lavi fò w pran. M pale w anpil Magdala se ti sè m ou ye m pa tap janm te ka ba w move konsèy si w te koute m tout sa pa tap rive. Se sa nan yon moun kap pale m nan m pa kwè paske m renmen fè byen nan fè byen e sa k rive m renmen fè byen. Bon ou pale amitye pa mwen sonje tout sa ou pale m konsa pou m te mal pale ansanm avèw tout bagay sa yo. Mwen pwoblèm ki se bon jounen la kijan m pral fè rejwenn Naïka ankò poukisa si m te fè di m tap vann kay la malgre m alèz Sa ki pi enpòtan la se Naïka pou ou chache kanmenm lè w jwenn inosan w ap trouve yon fason pou w pale avè l kanmenm ou wè kou sa w pran nan lavi w la w pap janm wè l ankò paske m te pale w twòp. Yow kisa wap di konsa pale de istwa d'amour yow manzè vin jan manzè anfòm la frèm pa pèsevere wi menn pap lage non frè oh. Lè w imajine moun nan jete premye pitit pou mwen frè, m vin jwenn moun sa bagay sa yo menn. Fòk toujou mete gran may wi frè, ou fou menn. M konnen se yon bagay la ou te rele chalmay viral. Antouka frè. W ap tounen avè m nan listwa la. Yo, antouka banm di w menn, banm kèk ti. Pale de may. Yo banm di w frè. M pa ba w manti nou te vin la ansanm men aprè. Bèl pèsè vin mete plis may toujou frè. Kòman pèsevè a menm? M ap tcheke w lakay ou frè. Enben pa bliye pran bib la menm. Paske w pral pèsevè. Respè my frè, m ap tcheke w. Pa bliye pase pran bib la menm. Ak nèg la yon kote, nèg la yon ti ayisyèn. M pa renmen fanm sa yo non mwen. Fanm blanch mwen. Ayisyen m di w frè. M pa ba w manti nou te vin la ansanm men aprè. Bèl pèsè vin mete plis may toujou frè. Kòman pèsevè a? M ap tcheke w lakay ou frè. Enben pa bliye pran bib la menm. Paske w pral pèsevè. Respè my frè, m ap tcheke w. Pa bliye pase pran bib la menm. Ak nèg la yon kote, nèg la yon ti ayisyèn. Ki koze ex m te ye menn? Ex, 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 ex. Si ex te bon nan vi w, li t ap vin jwenn ou. Ah, ou fin yon kout avè l, ou pral pèsevere fanm, fanm ayisyèn mwen menm. Fanm blanch mwen, fanm ayisyèn. Ayisyèn talè la, ou pran kè w, ou fè l miyòt miyòt. Ou wè kou sa w pran an, ou pap janm pran l ankò nan lavi w. Paske m pale w sou tout Moun pa janm fin pran kou nan lavi. M ka pa pran nan, m ka pa pran menm faz la ankò men m ap toujou pran kou nan lavi. Ah, w ap toujou pran ankò? Wi, paske moun pa janm fin pran kou nan lavi vrèman vre. M ka pa pran menm kou a men m ka pran lòt kou pi di toujou. Men m ap priye Bondye pou sa pa rive. Ou ta sa w pa sèm, paske mwen premye la m pa janm pran 2 kou, m tou pran yon sèl kou. Ou sipoze ranje nan sa w pran. Moun pa janm sispann fin pran kou nan lavi, ni aprann. Sa ka bouke m ka pa menm, m ka pa pran menm kou sa ankò. Men m pa janm fin di m pa pran pase lòm ye. M ap toujou pran kou pi di. Imajine w, lè m fin jwenn avè Inosan, ou konn ki kou m pral pran ankò? Lè m, si m pa jwenn ansanm avè Naïka, ou konn ki kou m pral pran ankò? Èske m ap janm fin pran kou? M rete konn avè Naïka kanmenm. Bon, Nan ki peyi, nan ki mond, kijan m pral fè jwenn li? Si w te tout sa pa t ap rive, bon m pa ka lage w nan pwoblèm nan pou kò w. Men sa n ap fè la, an nou fon ti mache. Ou vle chèche lari kache? Mache a bon, m ap voye zye m pran pase. Sè m, kouraj, kouraj, n ap jwenn pitit la kanmenm. Oh, sa pa Cassandra? Oh, pitit. Gade yon moun m pa janm wè. Kòman w ye ma chérie? Mwen byen, ou menm? Kote w ye m pa janm wè w? M byen. Ou konnen m lakay m poze. Kisa? E ou menm, gade. M la pitit. M la, m la. Bèl fanm. Ou konnen. E konsa tout tan. E mennaj la? Ah, mennaj la la pitit. Ou konnen nou ka fè bon bagay. Ou konnen. Pitit, kòman w ap mache avè moun konsa? Bon, m prezante w, sa e sè m Magdala, ti sè m. Non, sa l genyen ki fè l? Li pa tèlman byen, li pa tèlman anfòm. Li pa tèlman anfòm. Pitit, kòm m wè w prese. Wi, m prese, wi, paske sè m nan gen pwoblèm la pitit. Nan pwoblèm gen m gen pou w, m pa konnen kilè n ap rankontre ankò. Enben, pou m ka pran zen an nan men w, mete nimewo telefòn ou la pou mwen pitit. Paske w konnen m renmen zen. Men l pitit. Dakò cheri, m ap ekri w. N ap yon lòt fwa ankò. Dakò. Fè pridan. Ann ale cheri. Bon kounya ou menm k ap ban m konsèy pou zanmi, nan zanmi tou? Mwen menm ou konnen mwen menm ke m gen zanmi m toujou fè pridan a zanmi m pa fè moun konfyans. Ou tande? Ou konnen ou pa fè moun konfyans. Pa fè moun konfyans menm jan avè m. Konsèy de zanmi, ou konn sa, ou konn sa cheri, ou konn sa, ann ale. Ki fè m pran piti. Ou konn sa cheri. M ta swete sa. Lavi m se tankou yon liv, tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa leve. Mwen chita tankou yon avèg. Stop. Ban m di w yon bagay. Mwen se bouke ak bagay sa. Sof ou ansanm avè m oubyen w ap ret ak madanm ou. Paske m bezwen yon relasyon serye. Ki kapab gide. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen. Se lavi, se lavi, petèt se anpil peche ke m fè. Inosan, sa k pase w? M pale w. Oh, sa k ap fèt la? Sa w fè la? Dat m pa wè w menn. Sa k pase w la? Sa w fè? M nan pwoblèm menn. An, se pa bagay la k pase a. Mwen m panse w gentan jere tout bagay a madanm ou. Ou pa janm wè madanm ou? Non, m pa wè madanm mwen. Ou konn bagay sa? Bon, se devan m ti fanm nan te pote tout bagay yo. M te jwenn a madanm. E mwen ki te di madanm ou sa wi. Manti. Bon, se mwen ki di madanm ou sa. Bon m pa gen nimewo telefòn ou. M tann wap pase deja sou bon vwazen men menm m pa konn. Oh m sezi. E sa w fè la ou menm? Chita m gen pwoblèm menm. Nan lari m dòmi. Chita la. Nan lari ou dòmi? Devan pòt tounen dèyè kay. Ou menm wi m konnen ou menm wi inosan. Manzè pran tout bagay mwen, m pa gen aksè. Ah devan pòt tounen. Fanm, wè fanm se bagay pou moun pa ta janm met pye ladann. Oh! Yo, m pa t aksepte lè ti dam nan vini, m di cheri, m pa aksepte pou moun vin nan kay la. Men inosan, Ou konn kijan majorite fanm Sendomeng men ki, ou konn kijan yo ye. Fanm Sendomeng mesye. Jan m te wè nou t ap viv avèk ti fanm sa lòt fwa, si manzè ka fè nou bagay sa, manzè se chen li ye. Men bon m di w. Manzè yon pil kaka manzè ye menn. Bon m di w. Bon mesye, poukisa ou pa rankontre a madanm ou pou jere tout bagay konsa? M wont madanm mwen. Poukisa w wont lan? Kisa w fè manzè? M vrèman wont madanm mwen. Poukisa w wont lan? Di m poukisa w wont lan. Paske se zanmi l li ye, kòman pou fè pou w wont? E madanm ou ki sipoze wont ou? Di m. Lè manzè vin lakay m, lakay madanm mwen. Ou te konn wè manzè? Wi. Sou katye a. Sa k pase? Manzè vin, jou manzè vin anndan, vin fè de twa jou, madanm mwen aksepte bagay sa yo, men m pa t aksepte. Madanm mwen vire, m fè yon antre, l mande kote pou l pipi bagay sa yo. Bagay ap blòdè, pa lage nan lari, men madanm mwen pa dakò. Frè m, wè kote m ye a, m se yon nèg ki gen sekrè. Depi w vin di m yon bagay, Kounye a, kote l ye a m tou antere l. Kounye a, nou tou, manzè kouche m. Kòman l kouche la? Pa vin ban m pawòl sa. Kòman m Manzè kouche m konnen. Premye fwa m tande pawòl sa. Premye nan bouch m tande. Kòman l kouche la? Franchman, manzè. Ou kouche, manzè bèl kouche. Li kouche m baz. Kòman l kouche la? Ou pa t konnen. Ou pa konnen. Lè yon fanm renmen w, ou pa renmen fanm lan. Fanm lan ka fè tout aksyon sou de ou. Met men sou ou. Met men sou mwen, kòrèkteman. Ah, monchè. Enben, ok. Li fè kadejak sou mwen. Ok, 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 m konprann ou. E pa sèl sou, wè, gon bagay, e pa sèl sou fanm yo fè, gason fè kadejak, fanm fè kadejak. Li fè kadejak sou ou. Paske an li te tou bezwen w, an li te gentan konn sa l t ap fè a. Li konn sa l t ap mennen an. Manigans li t ap mennen an, se te bagay sa l t ap mennen. Bay pyès yo, genlè madanm mwen, petèt li moutre kote bagay kay ye, bagay sa yo fè l konfyans. Ok, klè, poze w, m pral pale avè w. Li fè l konfyans. Ou konn sa w sipoze fè nan ka sa? Ou sipoze pran zam ki nan tèt ou a brake l nan tèt madanm ou. Kijan? Kòman bagay sa ye? M pral esplike w. Kòman sa? Reyalize, te travay twòp nan lanmou, m jwenn retrèt cheri m pap mande w pou chanje. Never. Ou regrèt mwen. Tankou Romeo k manke Juliette. Ou regrèt mwen. Kounya nan solèy cho w ap vann jilèt. Ou regrèt mwen. Bouch ou gen 2 mwa l pa wè aklèt. Ou regrèt mwen. Manje moun pa nan mwen a fè fè. Ou gen pou regrèt mwen. Wa m bezwen m lè pikan pike w. Ou gen pou regrèt mwen. Dlo pye atè sandal pou met nan pye w. Ou gen pou regrèt mwen. Lè w pa wè byen linèt pou met nan je w.